Nou an, ou pot ban nou la? Monchè, pa tire nèg la non. Non, paske senatè sa yo menm nan peyi sa a, se pa anyen y ap regle. Se yon pakèt vye senatè yo ye. M kwè si yo t ap regle yon bagay se yon bous yo t ap pot ban nou la. Men poukisa e zam ou pot ban nou, ou pa t pot yon bous detid ban nou? Bon. Non, ou pa gen bon pou ale la. M kwè e dènye moun w ap fè sa, senatè. Dènye fwa w fè sa, senatè. Ou p ap janm gaspiye lavi yon ti jèn konsa ankò. Lavi ti jèn konsa. Yo men! Yo men! Sa k pase la menm? Sa k pase la? Bon kouri men. Bon, m di w pa tire nèg la, kounye a w tire nèg la. Non monchè, men fò w konnen ti jèn lekòl nou ye, èske n konn manyen zam deja menm? Bon, nou konn manyen zam, kòman w fè tire misye mesye? Non monchè, sa yo nou dwe ka jere yo menm, nou dwe ka jere bagay sa yo menm. Ah, m pa avè w non frè m. Baz, e pa ou pa avè m. Nèg la gen pouvwa nan men l, l gen mèt la. Men nou tire misye l mouri menm. Ou tire l, li mouri. Ou deja wè sa mouri. Bon m tire nèg la monchè, w ap di konsa. M kouri, m kite. Kot nou sou a pa gen moun k ap konn anyen baz. Pa gen moun k ap konn anyen, se mwen m tire misye mwen m ale baz. E kot zam nan, sa w fè a zam nan menm? M voye l sou misye menm. Bon m pa konn manyen zam nan, sa m ta pral pran menm. Enben pa menm pa ansanm avè m frè. Non. Bonjou. Oh, pè kòman nou ye? Bon, nou va byen, men. E nèg la, ou konnen, n ap swiv? N ap swiv, bagay yo pa bon pou mwen, gason mwen. E, tèt chaje wi, e kòman ou ye menm, ou anfòm? Bon, ou konnen, a la lit. N ap lite? A lagoni. Bon, bagay yo pa bon pou ou la? Malman, malman. Ok, ok, ok. E bon, nèg pa gen anpil non. M ka fè w kado yon ti bagay tou piti. Pito degoute pase w pa pise pitan mwen. Ah, ok, ok. Gason mwen. Pa gen pwoblèm. Eben, jere ti sa a, pè a, pa gen anpil non. Ok, nou pa gen pwoblèm gason mwen. Ok, ok. Bondye ap fè wout la pou ou. Bon, ou konnen. M di w mèsi tou. Ok, ou menm. Bon. E, bon, m se yon senatè. Ok, senatè. E, m pral nan eleksyon nan moman k ap vini la yo. Ok. E, bon, m sou beton an, m panse ke e granmoun nou ye. Ok. Sa vle di, m te byen kontan rankontre nou la. M pa ka fè wout la san nou menm paske nou gentan konn devan pase m. Bondye avè w. Ou konprann? Ok. E, bon, m ta mande pou nou sipòte mwen. Ou pa gen pwoblèm. Ou konprann? Lè sen, lè zanj, lakou avè w. Bon, ebyen, mèsi pè a, se granmoun ou ye. Mwen gen bay pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Tèt chaje. M ap ba w sa, tande. Ok. Sa pou depatman, pou peyi a, pou komin yo. Ok. Tout sa k ap avè w. Ok. Nan non papa ki gen tout pouvwa. Ok. Kenbe sa. Oh, ok. Arèt ou. Ok. Kenbe sa. Kenbe sa pitan mwen. Ok. Kote w angaje. Ok. Di sa w konnen ladan l. Ok. Mèsi pè. Bon, se granmoun ou ye. Bon. Depi w ban mwen l, m gon yon garanti kanmenm. Sa vle di m ka mete l nan kou m oubyen. Ou pa gen pwoblèm, fè sa w vle avè li. Ebyen, m ka tou mete li nan kou mwen. Ou pa gen pwoblèm, mete l nan kou w. Ok. Nou lage pitan mwen. Ebyen, e. Shit! Kèt! Kote nèg yo, gade kote nèg yo trayi mesye. Ayy. Ok. Yeah man, ou konnen man. Sot travay la man, mwen ti jan fatige man. Yo man, fò m ta jwenn yon chòdyè la man, pou m ta al pase moman la wi man. Monchè, bèl bagay vre wi man, ou konnen e wikenn li ye man, ou konprann? Li aprè yon semèn boulo konsa man, yo yon pèp li ye, ou konprann? Yo man, fatige anpil man. Fatige anpil man, ou konnen man, so fò m pase fatig la man. Non man, fò n fè lari frè, ou konprann? Fò n fè lari man, epi di nou pa ka fin fè tout yon semèn pou n ap travay man, epi man. Weekend li ye, ou konprann? Yeah, man, e bra dwat mwen, m ap met nan men w, man, m ap met nan men w, man. Yeah, man, m ap met nan men w, man. Yeah, pou n ka al fonksyone, man. Sitou medam anba, ou wè ki blòk, wi? Yeah. An pa l do, medam pa l do. Jwè, medam sa yo gen moun sou yo, wi, jwè. Ah, yo gen pwoblèm anba, ou wè ki kote? W ap mennen, man. M ap mennen w, frè. Yeah, man. M kontan, man. Kèt, man, sa misye gen la, man? Alo, tonton. Bonswa, tonton, kòman w ye? Bon, ou konnen tonton, mwen depi avan yè nou pa tande, mwen depi avan. Yo men, kòb m voye pou ou yè a ou pa pran l men? Wi tonton, m gentan pran kòb la, e pa pwoblèm kòb ou gen non tonton. Yeah, pale avè m non men. Ekri veye bon ti bagay piti li ye, m pa konn kijan l ap fini non tonton. Yeah, pale a tonton men, m konn tout bagay men, ki jan m prè pou ou men. Sa w konnen k rive la a? Piga w di e kriminèl m ye tonton, men sa k rive a e bon ti bagay piti. W ap ede nou, di m al lekòl, w ap fè tout sa w kapab. E, men, gon senatè nan zòn nan ki pral poze kandida. E, lòt jou, mwen ak li gen pou vin kote nou antanke ti jèn. Yeah. Li gen. M kontan. M panse se yon bous detid l ap pot pou nou. Oh oh. Lè m gade, mwen a yon kouzen m n ap etidye konsa, epi telefòn mwen sone. Mwen a. Di m non men. Yo men, kisa misye fè men? Zam misye pot pou ou men? Yo men. Lè m ale zam pou li, l ap pale. Nan avè m lòt zanmi an di pa tire l menm gentan wè aksyon sa l pot ban nou fè a e pran ti bay piti li tonton. Ou tire misye menn? Tonton, a m bay misye yon bal. Shit menn! Yo menn! Mwen chavire epi mwen lòt zanmi m nan kouri mwen menm tou m kite zam nan sou misye tonton m ale. Waw menn! Yo menn ou konn sa w fè a pa bon menn ou pa gen ou pa gen dwa tire misye menn. Misye tire sou senatè a. Wi misye tire sou senatè a wi menn. Yo menn ou konnen ou pa gen dwa tire bon ou pa konn manyen zam menn kòman ou fè konn kòman pou tire menn. Kwè se lekòl ou mete w menn. Oye bon m di w bon m di w menn m ap depanse kòb mwen pou ou. M ap redi nan fredi ou konnen menn se mizè m ap pase kote m ye a menn nan fredi menn m ap pase mizè menn leve bonè antre ta menn. Kounya menn w al tire moun sou kont mwen menn bon kisa m ap fè menn. Kote w ye la kote w ye la kounya menn? Shit man! Yo ou konn sa k pase menn? Ou konn sa pou fè pou mwen? E tande m. W ap fè yon ti tande m. Ou konn sa pou fè pou mwen? Yeah menn, envestike menn, mennen bon envestikasyon menn pou konnen si nèg yo pa dèyè w paske ou pa konn si pa gen moun ki wè w lè w tire senatè a menn. Mennen envestikasyon menn, epi pou m konnen kisa pou m fè menn. Pase, pase bagay la, li ka vin nan men nou, li ka vin di nan men nou, nou ka pa ka jere l wi menn. Mennen envestikasyon menn pou konnen èske misye mouri osinon si l pa mouri menn. Yeah menn, epi pou n konnen sa m ap fè pou ou menn. Pase menn, jan bagay la ye la menn, fò m retire w kote w ye a menn. Si m pa retire w menn, ou ka nan cho menn. Yo menn, mennen envestikasyon epi rele m ankò pou ban m tout dènye detay epi m ap konn sa pou m fè, oke? Yeah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap tann apèl ou, m ap tann apèl ou menn, m ap tann apèl ou menn. Shit man. Ben pa gen pwoblèm menn, w a tounen rele menn, tèt mwen ap fè m mal la menn. Yeah menn, nou pral rele kèk moun la pou nou ka pale avè yo menn, epi menn, tèt mwen ap fè m mal menn, fò m antre al bwè yon ti dlo lakay mwen menn, paske m pa alèz menn. Depi m te gen pou m al nan de ti chòdi la menn, m fin fè tèt mwen cho la menn, m pap ka soti ankò menn, yo menn, misye gate bagay la menn, kouche m pral kouche la menn. Yeah pa gen pwoblèm menn, ou mèt ale menn. Yeah ou mèt ale menn, w a rele m nenpòt sa k gen fè m konnen menn. Yeah menn. Ou di nèg yo lage nan gang kounya. Mwen pa konn sa k ap pase menn, m pa ka konnen menn. Mesye lage nan gang anba a kounya, kòman fè nèg la rale zam sou depite, misye tire depite a Non menn, depite a ki pote zam nan bay nèg yo menn nan baz la avèk yon kòb menn. Eleksyon pral rive menn, kounya depite sa yo y ap lage zam nan men ti mesye yo anba a la, fè yo fè dezòd bay. Wi menn, se sa k rive menm wi, se sa k rive menm. Men kounya misye pa di w èske depite a mouri non? Li pa di m, li di m li tire sou misye men li pa di m si misye mouri. Di depite a pran bal la la. Bon, ki vle di fò misye pa fè lari non, man. Non, man, m ap tann apèl misye, sa k genyen, m ap ou konn se bra dwat mwen ye, man, nenpòt sa k genyen, mwen m mèt al travay, man, m mèt al travay, man, m ap kite kòb nan men w pou voye pou misye, man, nenpòt demach k ap fèt, man, pou nou aranje tout bagay, man, paske nou pa ka. Pa gen pwoblèm, man. Ki vle di, jan m di w lan, e gen kèk kontak mwen m pral pase tou, e bon, m ka pran enfòmasyon sou depite sa. Yeah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, patnè. San presyon, frè. Pa gen cho, non.